Salut bonswa zanmim yo kòman nou ye nou konnenl deja se zanmi nou Miss Landy ebyen kisa nap diw avan ke nou kòmanse nou swe nou di tout moun ki abòne a chanèl nou an mèsi e ou menm ki pral gade video nou pou la premyè fwa ki pral e ki poko abòne ak chanèl la nap mandew pa bliye peze ti klòch la abòne e al sou tout konsa ou kapab wè tout video ke nap lage. Kisa nou pote pou ou jodi a zanmim yo? Ebyen pafwa gen de chante ke nap chante nou konn pa vrèman pot atansyon de istwa chan yo, de definisyon chan yo. Ebyen Miss Tandy jounen jodi an, si nou yon bagay nan menm konnen se chan desperans mwen nan menm tande. Miss Landy, kisa li pote pou nou jodi a? Ebyen li vin dekòtike ansanm avèk nou Une nacelle en silence, kote ke n ap jwenn nan 129, fransè chant d'espérance. Pafwa ou chante chante a, ou pa konn definisyon l, oswa ou, e pa paske ou pa, ou pa pale fransè non, pafwa ou konn pa pran san w, ou pèdi nan adorasyon, w ap chante men, ou pa menm, lè w vin konn sa chan sa te vle di, waw, w ap wè chan sa soti nan, rete nan bouch ou sèlman. Ebyen, M pral fè nou tande yon ti kòmansman aprè pou m kapab eksplike nou kèlke pati nan chan an. Une nacelle en silence vogue sur un lac d'azur. Doucement, Elle avance sous un ciel tranquille et pur. M panse ke tout moun wè de ki chan ke m pral pale. Ok, chan sa a, anpil moun chante l. Lorsqu'on parle d'une nacelle en silence. Une nacelle en silence vogue sur un lac d'azur. Lorsqu'on parle de nacelle, ebyen nou wè bato. Bato an, sa vle di yo di nou yon bato an silans, nou konnen le mo silans se yon bagay ki trè kalm, ou pa tande bri, bri, pa vre, ou pa tande bri. Ebyen, lorsqu'on parle de bateau en silence, ou gentan wè kisa yo vle di w. Ebyen, yo di w une nacelle vague sur, vogue sur un lac d'azur, k ap navige, k ap flote sou yon dlo ble. Dlo ble an, lorsqu'on parle de lac d'azur. Men an literati, on parle d'azur pour désigner les cieux. Ok? Pour désigner les cieux. Tout doucement, elle avance sous un ciel tranquille et pur. Ebyen, tou dousman, bato sa li menm l ap avanse anba yon syèl ki trankil e ki san tach. Mais soudain, le vent se lève, chassant un nuage noir. Ebyen, menm moman, yon gwo van leve. Ebyen, lè gwo van sa leve, e vin parèt yon gwo nyaj nwa, vin gen nyaj nwa epi ki pa, ki parèt. Gwo nyaj nwa, gwo bouya kòmanse ap parèt. Sa se yon nyaj nwa e les vagues qu'il soulève. E vag yo, yo menm k ap leve, pa vre, k ap leve trè wo, nou konn vag lanmè deja. Et les vagues qu'il soulève font trembler car c'est le soir. Yo rann ou pè, yo rann ou ap tranble paske l te nan nwit. Ebyen, sa se yon pati lè nou dekòtike premyè kou, premye kouplè chan sa a, sa se definisyon l. Ebyen, si nou ta pran, oke, nou prale pou byen vit, nou pral di, Maître, es-tu donc insensible, tu le vois, nous périssons. Tout miracle t'est possible. Maître, la, yo poze mèt la yon kesyon, es-tu donc insensible? E èske w pa gen kè sansib? Èske w ensansib? Lòske w pale de yon moun ki ensansib, se yon moun ki pa genyen sansibilite. E paske ou wè n ap peri. Piske moun nan wè w ap peri, l pa pè. Sa vle di ou gentan rele mèt lan. Èske ou pa, ou pa gen kè sansib? Paske ou wè n ap peri. Tout miracle t'est possible. Tout miracle t'est possible, sauve-nous, nous t'en prions. Nou konnen mirak ou yo, yo posib. Tout mirak ou yo, yo posib. Ou konn fè mirak. Silvouplè, n ap priye w, sove nou. Sove nou, nou ap priye w pou sove nou, n ap mande w sove nou. Ok, sove nou, nous t'en prions. De aussitôt, il s'approche, puis il dit au vent tais-toi. Ebyen, menm moman an, Li parèt. M pral pale nou wi, men moman an, nan parèt, epi li di van an kalme w. E kisa l di calme-toi, li mande, li di van pou l kalme l. Pi li di van kalme l. Et tendrement leur reproche d'avoir eu si peu de foi. E lè l fin di van kalme l, ebyen, tou dousman, tendrement, lòs yon moun ap pale ki tendre, tendre se toujou, nou kapab ba li yon sinonim, yon moun ki swa ki dous, tou ki pezib, ki, sa vle di tendrement, ok, et tendrement leur reproche, l ap repwoche yo, li di yo, poukisa nou pa gen lafwa? Nou gen, d'avoir eu si peu de foi, sa vle di fwa yo yon ti kras, yo, sa vle di lorsqu'on parle d'avoir eu si peu de foi, sa vle di yon moun ki pa gen lafwa, ti fwa w genyen an, li pa anpil. Ebyen, lè n ap li istwa chan sa, nou gentan wè, m poko menm pale w kiyès k ap pale la, k ap di van an tètwa, la nou wè èske se Jezi, se istwa lè disip yo te sou lanmè a, kote ke bato an li menm, e lè te gen gran tanpèt, epi yo te panse y ap nwaye, e tandiske yo te rele, Mèt, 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 ebyen, ou wè n ap nwaye, ebyen la, ou gentan wè se de istwa sa, pandan Jezi te sou lanmè avèk disip yo, nan yon kannòt yo t ap vwayaje. Ebyen la, ou gentan wè se de istwa sa ke n ap pale. Si nou ta pran yon kouplè nan chan sa ankò pou nou ta pale, Ainsi souvent dans la vie, l'orage assombrit nos cœurs, bien que pour nous Jésus prie, prêt à calmer nos terreurs. Ebyen, se konsa souvan nan lavi. Loraj yo konn rann nou tris, sa vle di loraj yo, gwo bri yo, lè loraj yo konn asonbre, lè w pale de loraj yo la nou kapab di nan lavi, gwo pwoblèm ke w ap rankontre yo, yo konn rann ou tris, yo kapab rann ou tris, tout bagay ke ou konnen ou pè ki rann ou pè yo, piske l rann ou pè, li rann ou kè w tris, li asanbri kè w. E, ok, assombrit nos cœurs. Bien que pour nous, Jésus prie. Sa vle di, Jezi li menm toujou ap priye pou nou e li prè pou l kalme panik nou yo, pè nou yo, ok, freyè nou yo. Nou konte, ok, nou konte, e li prè pou l kalme tout pè nou yo. Li prè pou l kalme tout feblès nou, tout pè nou, tout, m kapab di tout lè, depi nou panike de yon bagay, panik nou yo, Bondye li menm li toujou prè pou l kalme yo, tout sa, lè loraj yo asonbri kè ou, Bondye li menm, Jezi li menm, li toujou la pou l retire chagren ki nan kè ou, lè w sonb, lè w chagrine, lè w enkyete, li toujou la li menm pou l kapab rann kè w kalm, pou l kalme yo. Ok? Comptons mieux sur sa tendresse, son cœur ne saurait changer. De sa brebis en détresse, il est toujours le berger. De sa brebis en détresse, il est toujours le berger. Ebyen, kisa nou dwe fè? Li di nou comptons mieux sur sa tendresse. Nou dwe mye konte sou tandrès li yo, sou tandrès Jezi. Sa vle di konte, sa vle di pa konte sou lòt moun. Sa vle di sou moun pou konte, ou konnen ki kapab ede w, ki kapab fè yon pakèt mirak pou ou, ki kapab kalme pè w yo, terè w yo, ki kapab retire chagren nan kè w, ebyen li di w konte sou li, ok. E konte sou li paske ke li pap janm kè l pap janm chanje pou ou. Ebyen sa k fè li di w Jezi li menm kè l pap janm chanje pou ou, li di w lè brebi l yo, mouton l yo nan detrès, ebyen li toujou la kòm gadyen yo, ok, il est toujours le berger. Ebyen de sa brebi an detrès, sa vle di lè ke brebi l yo, mouton l yo an detrès, li toujou la kòm bèje nou. Ebyen, se te definisyon chan sa ke m te pote pou nou zanmi m yo. Sa vle di lè n ap chante yo, epi mwen swete ke nou pran sans, n ale chita pou nou panse avèk ti definisyon sa ke mwen pote pou nou an. Mwen renmen nou anpil, Miss Landy renmen nou anpil. Gade, fè kè l kontan, kòmante, like lè nou fin gade videyo a, abòne epi pataje paske gen kèk zanmi nou, ou menm tou gen dwa gade videyo a pandansetan ou gen yon zanmi w ki pa konn definisyon chan sa ta renmen konnen l, ebyen m ap mande w pa neglije pataje, like, kòmante e konsa w ap ede nou avanse avèk chanèl la. Mwen renmen nou anpil, alò se te tout sa ke Miss Landy te pote pou nou. Ciao! Pase yon bòn fen de semèn e avèk Jezi ke Bondye beni nou. Bye!.